gen yon biznis ki anvi nou fè pwomosyon pou ou, ou kapab ekri nou nan nimewo telefòn nou. Ou menm ki sou Facebook, m vle w pase sou YouTube ou vin sipòte m. Ou menm ki sou TikTok, fè menm bagay la, pase sou YouTube. E kite yon kòmantè pou n di m ki kote nou sòti. 5000 moun ki sou Facebook la, m vle nou pase sou YouTube vin ban m love la. Jan ke nou wè l nan tit videyo a la, m pral ba nou bèl mesaj bonjou pou n voye bay yon fi. Mesye, m vle di nou sa, pa ni pran mesaj yo voye bay yon fi chak maten k ap fè fi a renmen l. Fòk nou kontwole byen èske fi a enterese ansanm avè n. E se pa tout fi ki merite jan de pawòl sa yo. Fòk nou kontwole byen èske fi a renmen n, ok. Pa ni pran mesaj yo nou voye ba li len dèyè lòt. Fòk nou kontwole jan n ap voye mesaj yo mesye, ok. Ann ale avèk mesaj yo, ou menm k ap gade videyo sa sou YouTube, kite yon kòmantè di nou ki jan de kont nou renmen, ok. Ann ale ak mesaj yo. Baw! So, ou menm tou ki prezan ak yon chanèl YouTube, m gon zanmi m ki gen youn pou vann, ou kapab kontakte m nan menm nimewo sa, n ap mete w an kontak ansanm avè l. Chanèl YouTube la gen 1000 abòne, ok. Li gen 1000 abòne, ou kapab kontakte m, m ap mete w an kontak avèk zanmi an. Toujou abòne, pataje videyo a avèk yon zanmi w, e nan fen videyo a, ou menm ki rive nan fen videyo a, w ap jwenn yon kado, ok. Sèlman kòmante, kite yon kòmantè pou nou, kite yon like, e pataje l avèk yon zanmi w, e nan fen videyo a, m ap bay yon kado. Di nou ki jan de kont nou renmen, paske nou fè videyo sou yon pakèt bagay. Ou ka di nou men ki jan de kont nou renmen, konsa n ap kapab ede w. Ou menm ki bezwen pirate yon telefòn, oubyen ki bezwen gen kontwòl mennaj ou a distans, ou kapab toujou di nou sa nan espas kòmantè a, n ap pote l pou ou. Ok, ou menm tou ki bezwen mete telefòn ou an sekirite, menm ke yon moun ta anvi pirate l, pou l pa kapab, di nou sa nan espas kòmantè a, n ap pote l pou ou san pwoblèm.